Kote tout jèn fi, tout jèn gason k ap swiv paj mwen an chak jou ki pa gen yon travay y ap fè? Ebyen, pran ti chèz ou, vin aprann fè pwodui sa. Nou pral fè yon likid vèsèl. Likid vèsèl se yon pwodui ki vann anpil nan sipèmache. M pa bezwen di w anyen ankò. Ou ka ap travay tou ou aprann fè l konsa pou w kapab fè plis lajan. Premyeman, w ap bezwen gan, w ap bezwen kachne, w ap bezwen linèt. Nan yon resipyan ki pwòp, mwen ajoute 9 lit dlo. Aprè, mwen ajoute 100 mililit asid sitrik. Nan premye kòmantè nan deskripsyon videyo sa, m ap kite resèt la konplè pou nou nan lang peyi mwen aprann pwodui yo, konsa ou menm ou kapab fè tradiksyon pwodui yo pou kapab jwenn yo avèk fasilite. Aprè, mwen ajoute 100 mililit amida. Chak pwodui ou ajoute, ou bezwen byen melanje l. La, nou wè m ap byen brase l. Aprè, mwen pral ajoute ankò 100 mililit espesant. Lè m fin ajoute espesant la, mwen pral ajoute 100 mililit laoliu oubyen m kapab di espumant. Ou pa ka ap fè pwodui kosmetik pou pa gen yon galon laoliu lakay ou. Laoliu lan se kle pwodui an. Se li menm ki pral rann pwodui a kimen anpil. Lè w ap fè chanpou, lè w ap fè savon, laoliu lan li vrèman enpòtan. La, m ap byen, byen melanje l. Ankò, lè m fin ajoute laoliu lan, mwen pral mete l de kote, nan yon lòt resipyan, m ap ajoute 500 mililit dlo. Aprè, mwen pral delye 140 gram sipè alvejant ladan l. Fòk ou byen delye l paske se yon ti poud li ye, konsa pou li byen fonn. Aprè, mwen pral ajoute li nan premye melanj mwen te prepare a. Mwen konnen gen anpil moun ki pral di m èske mwen pa mete sèl nan konpozisyon sa. Non, konpozisyon sa, li pa pran sèl. Toutfwa, m ta fè yon likid vèsèl avèk baz soud kostik, nou t ap wè mwen mete sèl. Ki wòl sèl la nan pwodui an? Li la jis pou l kapab rann pwodui w lan konsantre. Ebyen, n ap wè imedyatman mwen kòmanse ajoute likid lan, w ap wè likid lan kòmanse byen epè nan men w. Mwen konnen tou gen anpil moun ki pral di m kote yo kapab jwenn pwodui yo. N ap jwenn yo nan tout lòj ki vann pwodui chimik oubyen ki vann pwodui pou netwayaj. Oke? La, nou wè pwodui an la, li kòmanse byen, byen epè, mes chéris. Deja, mwen voye yon gran salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo. Ou menm k ap swiv paj sa pou la premyè fwa ki poko abòne, kisa w ap tann? Isit lan se resèt senp e fasil. Ou menm tou ki toujou rete fidèl ansanm avèk nou, nou di w mèsi. Kounye a, n ap pase jis pou n ajoute 3 mililit konsèv. Ou bezwen toujou mete konsèv nan pwodui yo, konsa pou pwodui yo kapab fè kliyan plis tan. Aprè, n ap pase jis pou n kapab mete koulè. Koulè a, se à votre choix. Se ou menm ki pral konnen ki koulè ou vle pwodui w lan. Tou senpleman, lè w ap mete koulè a, pa mete l d'un coup pou pwodui an li pa twò, twò fonse. W ap mete l de tanzantan, toutan w ap mete l, w ap kapab brase l. Ankò, tout moun ki toujou ap ekri m prive pou mande m fòmasyon, se pa paske m pa vle fè fòmasyon pou nou. Se paske tou mwen pa renmen lajan. Men mwen toujou tyen aske pou tout moun aprann prepare pwodui yo san yon goud. Sèl sa m ap mande w k ap fè m plezi, se lè ke ou fin gade videyo sa, ou pataje l nan plizyè gwoup, ou pataje l avèk yon zanmi, konsa tout moun a kapab gen ti kal konesans sa, y a kapab fè kòb yo met nan pòch yo, menm jan avèk mwen. La, an dènye lye, m ap ajoute esans. Lè w ap mete esans nan likid vèsèl, ou pa achte menm esans pou mete nan likid pou lave rad. W ap achte yon esans ki fèt avèk baz fri kòm sitwon, pòm, zoranj, eksetera. Aprè kèlke 4 è de tan mwen te mete likid mwen an poze, nou wè kòman likid lan sòti byen swa. Likid lan bèl. Likid la kimen mes chéris. Deja m swete w siksè. Al fè siksè. Al fè likid pou vann timoun, n ap fè anpil lajan. M ap mete likid mwen la nan vèso m. Epi, pou m kapab mete l repoze. Lè m ap fè likid pou vann, se plizyè bokit mwen fè. Sa se te jis yon demonstrasyon. Toutfwa w te renmen videyo a, ede m pataje non. Tout moun ap kapab fè likid yo pou yo vann, y a kapab fè pou yo kapab lave veso. Pa bliye like, kòmante, Jezi ap retounen. Bizou.